Biwo Avoka Entènasyonal yo, BAI, e Molegaf ak viktim kolera yo wete chapo byen ba pou yo salye laprès e pale, près televize, près ekri ak près an liy pou prezans yo nan konferans pou laprès sa a, e jodi a, 16 oktòb 2020 an. Objektif konferans pou laprès sa a, se pou BAI, Molegaf, viktim kolera yo, anonse yon ansanm aktivite yo tanmen fè e patikilyèman lendi 19 oktòb 2020 an nan Mibalè, nan mès k ap chante pou memwa viktim ki tonbe yo. Mès sa ap fèt nan legliz Sen Lwi, nan Mibalè, sou plas Mibalè a. Men tou, nou p ap sèlman make dizyèm anivèsè kolera a, men tou n ap anonse nou tout batay k ap fèt pandan ane sa a pou nou goumen ak Nasyonzini e goumen ak Leta ayisyen pou yo pran responsablite yo pou yo fè Nasyonzini respekte dwa viktim kolera yo, dwa pou yo jwenn yon tribinal pou yo pote kòz yo e dwa pou yo jwenn reparasyon nan men Nasyonzini. E jan nou te di l nan dènye konferans nou te fè sou kolera a, le 24 septanm 2020, nou te ekri yon lèt a mesye Jovenel. Nan lèt sa a, nou te di li, e li te resevwa e de 14 ekspè endepandan Nasyonzini pou yo, pou li, yo ba l konsèy. E konsèy sa yo, se pou li te mande e Lakou entènasyonal yon konsiltasyon sou kisa l dwe fè sou kesyon an. Nou te ekri li nan lèt sa a, BAI mande Mesye Jovenel, administrasyon n nan, pou yo asepte konsèy lèt yo te jwenn 28 avril 2020 an, ebyen pou yo asepte konsèy e fè demach nan konsèy ke ekspè Nasyonzini yo te ba yo pou yo mande e konsiltasyon Lakou Entènasyonal de Jistis. Nou poko jwenn repons, men menm jou a, Mesye Jovenel te resevwa lèt la e n ap ret tann. Le 8 oktòb 2020 an, mwen te patisipe nan yon videyo konferans via Zoom, lekòl de dwa oubyen klinik ki nan lekòl de dwa Harvard Université, yo te fè yon konferans pou yo te gade e monitore espesyalman kisa e Nasyonzini te fè e konnen tou demach viktim yo. Nan konferans sa a, te genyen Philip Alston, ki se ansyen rapòtè sou espesyal sou estrèm povrete ak dwa imen. Te genyen Marie Deschamps, ki se direktè, direktris adjwen GESIO. Te genyen Andrew Gilmour, ansyen asistan sekretè jeneral la sou kesyon dwa imen. Te genyen Josette Sheeran, ki se anvwaye espesyal Nasyonzini e ann Ayiti. Donk, nou nou menm nou te la e nou te esplike e sitiyasyon. Men youn nan pwen m ap relate e pou nou, ke nou te mete an egzèg nan videyo konferans sa a, se lè ekspè yo di Leta ayisyen kapab toujou fè mande avi konsiltatif de la Cour Internationale de Justice. Men paske yo pèdi chans pou yo te fè yon aksyon devan yon komisyon ki ta dwe met an plas, yo rele li komisyon pèmanant de reklamasyon. E mwen di yo, nou pa ka pale de preskripsyon. Pou nou ta pale de preskripsyon, fòk komisyon sa a, komisyon pèmanant de reklamasyon an, ebyen li te an plas. De 2004 a 2017, lè Nasyonzini kite, e oubyen lè m di MINUSTAH, ki fè tout krim yo, kite peyi a, yo pa t janm mete an plas komisyon pèmanant de reklamasyon, ke se swa Leta, ke se swa Nasyonzini, lè m di Leta, Leta ayisyen, yo pa fè anyen pou mete komisyon sa a an plas. Donk, nou di yo pa ka pale de preskripsyon, paske pou pale de preskripsyon, fòk komisyon an te la, e fòk moun yo te gen posiblite pou te pote plent. Ka jis jounen jodi a yo pa genyen e posiblite sa a. Nou genyen tou rezon dèt nou la jodi a nan konferans sa a, se lendi 19 oktòb 2020 an, viktim yo prale komemore dat madichon an, dat lanmò a. Fò n di ke pèsonn pa ka di ki dat, men depi kèk lane pase, viktim yo toujou chwazi 19 oktòb, swivan analiz yo, swivan jan maladi a te rive sou yo, pou yo komemore dat madichon sa a. Donk, pa gen pwoblèm si gen diskisyon sou dat la, men viktim yo chwazi 19 oktòb, e chak 19 oktòb, y ap toujou e la. E nan Mibalè, jan nou konn fè li tradisyonèlman, n ap gen yon mès ke pè oubyen kire pawas la, pè Reveran pè Eustache ap chante dabò, mès la ap kòmanse a 9 è. E apre mach la, apre mès la, ebyen n ap gen yon mach k ap kite legliz devan sou plas la, devan legliz lan, k ap swiv wout Mibalè Pòtoprens lan, tankou nan retou Mibalè Pòtoprens, pou nou rive Mey kote mesye Nepalè yo te lage matyè a, matyè fekal la, ki te kontamine pi gwo rivyè a, rivyè Latibonit la. Donk, nan sans sa, Nou envite laprès e nou di laprès n ap mete disponib yon ti bis ki ka pran 18 moun, m panse li t ap anpleman sifizan, e bis la ap kite lokal BAI a a 7 è. On jan pou n gentan rive e pou patisipe. Donk, nou envite près pale, près ekri, près televize, près an liy, pou yo al kouvri evènman sa yo. Se 2 evènman dabò, mès la, mach la, epi kote nou pral limen balèn pou n klere lespri e mande e moun ki mouri nan kolera yo, ba nou menm fòs, bay avoka fòs, bay òganizasyon tankou Molega fòs, òganizasyon viktim yo, pou n kontinye, paske batay la poko fini. E n ap gen pi devan, paske viktim yo ap ekri tou Mesye Jovenel, pou di Mesye Jovenel tande larezon, pran fè e koz pou yo, lè la fè demach ekspè yo mande l pou l fè, sa vle di mande avi konsiltatif de konsèy e de jis, entènasyonal de jistis la. E n ap kenbe laprès enfòme, lè lèt sa a e k ap, yo pral siyen, se tankou yon petisyon e ap gen plizyè pwen, se laprès k ap ede nou pou ke nou fè tout moun konnen kote pou yo jwenn pou siyen. Nou pa ka fè konferans pou laprès la pou nou sèlman anonse yon komemorasyon k ap fèt yo. Nou ap gade tou e n ap envite, paske viktim kolera yo, y ap viv represyon k ap fèt la. E pandan n ap pale la a, n ap BAI ap kondane egzeksyon somè ki fèt sou polisye ISGPN nan, nan otèl Revelasyon an. Nou di se yon egzekisyon, nou pa konnen tout vrè mobil ki fè yo egzekite polisye a. Men sa ki grav nan kesyon sa a, se se polisye ki te la, se chèf polis ki te la, selon sa nou wè sou rezo sosyo yo. Donk li pa nòmal, menm si se ta Ti Jinyò, yo pa ta dwe egzekite l, paske li gen dwa a la vi, swivan konstitisyon atik 19 li. E nan pwen ki di, si yon moun fè krim, lè w jwenn li pou w tire l, sa yo rele se, se, m pa konnen, e li pa antre nan pyès kad lalwa, e si w ta jwenn li, enben se pou w ta mennen l devan lajistis pou l reponn de zak li fè. Donk nou konprann sa k pase a, BAI konprann li, e se fè nou kondane li. Konpreyansyon nou, se yon egzekisyon ki fèt. Petèt polisye sa patisipe nan de krim spektakilè, petèt nan krim, nan egzekisyon Gregory Saint-Hilaire la, petèt nan egzekisyon Mèt Dorval ou lòt. Donk, tankou yon krim pa fè, enben yo touye moun ki fè egzekisyon an pou yo pa rive sou lè kòmanditè. Donk, se trè malere, se nan eta sa a peyi nou an tonbe, nan de egzekisyon e somè de polisye devan polisye parèy. N ap pwofite de prezans laprès la pou nou di viktim yo, rezon ki fè yo pa ka jwenn reparasyon, se fòm Leta ki gen la a. Leta Petyon an, e paske mak fabrik li, moun pòv pa ladan l, yo p ap jwenn dlo potab, yo p ap jwenn anyen pou yo, tout pou gran nèg yo. Se sa k fè yo touye Desalin tou. Paske Desalin t ap mande yon lòt bagay, t ap mande egalite pou tout moun ki ladan l, tankou mesye gwo zago yo, ki yo menm papa yo an Afrik. N ap di viktim kolera yo, se pou yo pote kole nan tout mobilizasyon k ap fèt pou chanje fòm Leta sa a. Tout tan fòm Leta sa a la, yo p ap janm jwenn reparasyon. E sa k fè, nou ankouraje viktim Mibalè yo, viktim Sodo yo, viktim Boukan Kare yo, viktim Lachapèl, e tout viktim kolera toupatou nan peyi a, pou yo pote kole ak tout mouvman, ak tout mobilizasyon k ap fèt anndan peyi sa, pou kapote, pou chavire Leta sa, ak tout moun ki ap ba l jarèt, tankou phtk e tout lòt moun, ke se swa nan opozisyon an tou, k ap ba l jarèt, ki pa vle l chanje, ebyen se pou yo kanpe an travè sa. E n ap di yo demen, se fèt, se komemorasyon lanmò Desalin. Gen anpil moun ki di se pa t rèv sa Desalin te gen pou peyi a. Ebyen, demen m ap mande tout viktim kolera yo, kèlkeswa relijyon yo, sa k ka jete dlo, jete dlo. Sa k ka limen balèn, limen balèn. Sa k ka lapriyè, pou yo tout di yon ti mo e sekwe Desalin kote li ye a, pou di li se pa sa l te panse, ebyen ba yo fòs pou yo dechouke fòm Leta sa a e tout moun k ap ba l jarèt. N ap ret tann laprès nan konferans pou la, nan mès la, lendi 19 la. Mèsi, kanmarad Oksijèn ap fè.